Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè n ap gade videyo a. Jodi a, nou pote yon nouvo tutoriel pou ou ki trè enteresan e m panse ke tout moun ap renmen. Kisa li ye? Ti bouton vè sa, ti ikon vè sa n ap gade a, n ap antre sou li. Pa egzanp, si m ta bezwen antre nan WhatsApp mwen, m konnen WhatsApp kòmanse pa W, m ap fè yon W. Epi, m antre nan WhatsApp mwen nòmalman. Pandan m sou WhatsApp la menm, m pa menm bezwen retounen, m pa menm bezwen al lòt kote ankò. Si m ta bezwen rantre nan YouTube mwen, m ap peze l ankò. M konnen YouTube kòmanse pa Y, m ap fè yon Y, epi m antre nan YouTube mwen nòmalman. Si w ta renmen konn kòman pou fè sa, gade videyo a jiska lafen. Pa bliye peze ti bouton wouj ki make s'abonner a, aktive ti klòch notifikasyon an pou pa rate pwochen videyo nou yo. N ap retounen. Pou nou fè sa, n ap bezwen yon aplikasyon. Aplikasyon an, nou pral telechaje li nan Play Store. N ap antre sou Play Store. Lè nou rive, nou prale nan ba de rechèch la anlè a. N ap make My Gesti, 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 Gesti. Men l ba nou wè sa anlè a, Shortcut Launcher. Lè nou rive la, yo ba nou plizyè, men nou menm, n ap pran sa k gen logo vè la sou li a. Lè nou rive la kounye a, n ap telechaje l. Mwen menm kòm mwen te deja telechaje l, m ap peze ouvri. Lè nou rive la kounye a, n ap aktive ti V sa. Ok, n ap desann anba a. Nou prale nan Create Gesture. Lè nou rive la, nou prale nan Add a Gesture. Yo ba nou plizyè opsyon. Nou ka mete l sou kontak, nou ka mete l sou phone, nou ka mete l sou yon sit ke w genyen, men mwen m ap antre sou aplikasyon. Kounye a la, yo ba nou tout aplikasyon ke nou ta renmen mete sa sou li a. Pa egzanp, si m ap pran kontak la, telefòn, m ap peze l, epi m ap mete C pou telefòn, m fè C a, epi m peze save. M ka ale ankò pou Facebook. M prale nan Facebook. Men Facebook. M mete F. Ok. Se konsa. Epi m pral montre w. Nou pral verifye. Kontak. Facebook. Facebook, men ni. Se konsa. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Pa bliye abòne ak chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an pou pa rate lòt videyo ke nou pral poste yo. Nou lage. Tchaw.